kaka nan lakou m nan la. M wè malè pou misye. E papa, sa n ap fè? Sa n ap fè menm? Sa n ap fè a nèg, a 3 nèg yo? Paske w di ou pèdi kòb. E papa, fò m jwenn kòb la wi. Ebyen ok, m konn sa m ap fè pou ou. Apre 3 jou m mèt vin dèyè kòb ou. M ap pike. Wè nèg sa vin fè derespektan nan lakou m nan, sa misye ye pou ou menm? Zanmi misye. Sa ap fè m mal pou ou wi. Misye ap pèdi. Ou pa ka fè anyen pou li menm? M pa ka fè anyen pou misye, paske misye gentan anmègde lwa yo la. Mwen pa m konnen si m ap tounen wi. Eben, w a tounen. Al met misye deyò. Kyèt. Bon, bòkò a di m konsa, e 3 gason yo bay do ki pran kòb la. Te gen yon nèg m konnen ki fè m aksyon sa non. Antoulèka nèg mwen yo bon zanmi m yo ye, m pa kwè y ap fè m aksyon konsa. Yo kanpe avè m nan tout sans. Antoulèka, m ap swiv. Sa pral bon wi. Ay. Misye gen istwa a gen. A gen menm. Poze. Adje mesye pou kè misye ta kontan, misye tris. M panse ke m ta kontan nan moman sa wi. Sa t fè sa menm? Bagay frèch wap kale papa. Kon oh bon m gen kòb lan mouda m. Adje. Sa t pase menm? Oh apa misye di adje poukisa? Anyen gason m anyen. Ah monchè. An nou poze. Wè? Ou sipoze fè kò a fre, ou sipoze ou rele sou kò mwen. Mwen la ret la ap reflechi, reflechi. Mwen sot ap vin a Ronald wi menn. Ah m kite misye, misye ale jwe yon bagay mwen. Ale jwe yon bagay. Sa l ye gason m? Ou konnen m gen 2 ledi la t ap vin kote m la monchè. Ba yo li pou m fè fè yo bagay mwen menm. Ou gen kòb a, non ou gen kòb a rezon, ou ka pran ledi nan moman an. Kòm pou mwen pou kè m kontan kè misye pa. Bon m ta renmen pran ledi tou wi menn. Sa t fè sa. Di m non, ban m nouvèl non, ou t al kay bòkò a, sa t fini, sa t tonbe. Kay bòkò a m t ap mennen istwa. Ou t al mennen istwa. Wi papa, dam sa, dam sa pa vin pou lapè menm non mesye. Sa m te di w, ou wè sa m te di w la? Ah, ou serye? Sa vle di, pa gen fanm nan kou a menm, se 3 gason m wè mesye. Chè, tout bagay byen pase, jan ke m te di w la. Tout bagay byen pase. Ok. Tout bagay byen pase. M al a misye. Ah, ok. Misye depoze kòb atè, bon, kòb pa tou bon pou sou la non. Gason pa m. M menm raple m te kite misye a bò kòl la. Hey! M pa di w kòb nou nan men nou. Talè la e krèy m pral fè la piti. Papa, pa janm rayi w syèl papa. Papa, pa pou m rayi w. Hey, wè m mache a tout valiz mwen la. M anvan pase pran Rodlin la. Jou lavi w non gason m, jou lavi w toutan w ka viv. W pa tande mizik Barikad sa? Jou lavi frè m toutan w ka viv. Pawòl frè m. Oh, a t genyen menm koupè. M kòmanse ap pran pa malfektè ankò wi la. Sa k gen la mesye? Bagay yo pa t konsa non. Ebyen. Nou la. Sa k pase? Pa m wè la pa t wè mwen. Sa k pase? M avè w pwoblèm? M granmoun baz, m granmoun. Mwen zanmi nou 3 nou ye mesye. Oh, pa fè sa mesye. M pa konprann misye menm non. Misye te pati ansanm avè w. Ou vini kè w on ti jan kontan. Misye te mennen w, misye fache. Mwen menm ki pèdi kòb menm. Se vre m pa kontan men m pa oblije di tristès kote m ale. Sa k pase menm? Sa k pase? Yo konn di zanmi pa konn gate zanmi. Men m pral kòmanse pa bwè nan menm gode avèk nou menm ni Ronald tou wi. Paske m kòmanse konn yon konplo malfektè. Sa k pase? Pale m byen wi. Esplike m, esplike m. Gen lòt zanmi pase mwen m pa wè nou fè yon bagay. Non, nou twa tout zanmi m. Men mwen apati de jodi a m kòmanse rale kò m sou ou. Paske m pa janm konn si w se malfektè nan eta sa. Bon, antoulèka mesye. Pale avè m, pale avè m zantray. Antoulèka, lò ki fin ale a papa. Sa k te pase lè m te fin ale a? M te kite w avèk makòn malfektè parèy ou yo. M Ou te genyen nou ansanm. Di m sa ki te pase. Bon, sa w gen w pale konsa menm? Sa w gen w pale bay malfektè? Bon, e mwen ki fè di w yon bagay, n ap jis fè yon bagay. Ou di m malfektè. Men, m pa ede w. M pa ede w. Mwen k pati avè w. Ou pa rekonèt se mwen ki pati avè w. Ok, m pa ede w. Mesye, nou gen anpil tan nou zanmi mesye. M pa kwè sa pèmèt gate zanmi. Antouka papa, si m fè yon bagay papa, m prè pou m mande nou padon, m rekonsilye avè nou mesye. Chè ou pa fè nou anyen, ou pa ban m kou a fè anyen. Men m pa kache di w, m kòmanse pa pran pa malfektè ankò. Kèt, mwen di bagay sa ankò. Bagay sa monchè, pa fè sans monchè. Ah monchè, konpè, esplike m non, esplike m pye bagay la kèt. Monchè, ban m di w. Ou pa tande sa papa. Bagay yo pa t mal pase menm, men nou konnen. Lè m te fin rive anlè a avèk mesye, mesye mennen m bò kote yo. Yo bay mwen sèvis wi papa. Yo bay mwen sèvis, yo vin di m konsa se 3 gason. Kòman bòkò a fè konn bagay sa menm? Li di 3 gason, epi li bay do l pa ka wè vizaj yo. Men, men m kwè nan li wi. M kwè nan li. Men m pa kontan mesye. Bon, e sa pou n ta kontan mesye bon oh nou pèdi kòb la ansanm. Non oh pa kontan menm. Oh si m ta di m pa kontan. Bon si w ta jwenn kòb la la li t ap byen fè m byen. E sa m ap di nou tout. Li t ap byen fè m byen oh. Mesye m gen razè k ap bat mwen la mesye. Kounye la lè sa bòkò a menm di w lè l fin di w 3 gason sa l fè menm. Pale non, ou di bòkò a di pou tounen kote. Aprè konbyen jou l di w la? Ah, nan jou yo m ap tounen menm, nan jou yo. Gen kèk ti bagay, gen kèk ti bagay mache la tou bon, gen kòb, gen yon ti kòb, kache kèk ti bagay. Konn bagay. Antoulèka mesye. Ah, m poko mande malè a mwen, m ap bat pye m. W ap jete pye w? M ap jete pye m pou m mwen. Pale non baz. Pale non. Se pa konsa m te pale non men. Ni lè w pran nèg la w mennen l kay yon nèg, ou di nèg la pa janm fè tout bagay li, pa janm pase byen. W ap jwenn a Oni. M pa t janm panse kon w te ye. M pa t janm panse konsa w te ye. Kisa w pral di m la m kwè w? Ou kwè nan bagay misye ap ba w la? Si m kwè nan bagay sa misye ap ban m la? Anben oke. Kòm n ap swiv. M a kontinye kwè misye, si w kwè nan sa misye di a. Anben lòy. An! E sa w fè menm? Tan m fè. Sa w fè? Tan m fè. Anben oke. Ou bouzon pèp mwen. Anben oke. Ou bouzon pèp mwen. La ou gentan gate san m la wi. M te fout vòlè vòlè. Anben oke. Ou fout vòlè ou bouzon pèp mwen. Ou al vòlè. Tann santans ou. Ou pa konnen depi ou vòlè ou prè a tou. Chalò lanmèd menm. A rezon. W ap jwenn a Odlin. Bon malfektè a. A youn nan malfektè yo. Move sou misye. Byen la. Wi. Kòman w ap ye? Anfòm. Anfòm. N ap brase. Sa l ye, n ap brase kounya. N ap brase, konnen lakou a djanm kounya. Lakou a gen granmoun kounya? Oh, lakou a serye, lakou a gen granmoun menm. Pa avan m pa t konn tout bagay sa. Non, m konnen lakou a lakou pa mal ladann lè m vle. Wi, ou ka al lè m tande afè, 3 nèg, yo wè do pa wè fas. E sa wi, e sa wi, sa papa di. Ou ouvè kwòk dan santi w la, ta pike. Sa papa di, papa di wè 3 nèg, li wè do yo, pa gen fanm ladan. Li di li pa gen, li pa gen, li pa gen fanm, e 3 gason. Pa gen fanm, 3 gason, 3 gason. 3 gason. 3 gason. Volim malfektè nou moute. Sa n ap manje sa plat. Manje yo plat. Manje plat. Ou ouvè kòk dan santi w avan yè. Ou di m ka tounen yon ti towo bèf. Oh, ou ka se yon bon ti towo bèf. Nou gen jaden k ap pase. Ou ka di sa ankò? Nou gen jaden, nou gen jaden. Ou mèt fè m sa w vle, ou mèt fè m sa w vle, ou mèt touye m la. Sèlman lè m rive lakay mwen a papa n ap, m konn sa m pral fè. Rache men zidan nan bèk ou. Ah, ou mèt rache, ou mèt rache. Ou mèt rache. M ap vin sou ou tande. Men pi devan l ap mal pou ou. L ap mal pou mwen? M gentan fè tèt nou tou wi. Ah, ou mèt bay mwen, pi devan l ap mal pou ou. Bann nèg sal, bann santi fò. Poze w, m ba w apremidi a souple. Apremidi a sèlman? Apremidi a. M pa fè anyen. Anben oke tande. W ap jwenn avè m. Sa k gen la kolonèl? Oh, jodi a mesye pou mwen yo voye m. Oh, sa k pase? k pase? Kòman papa? Nèg ou a kenbe m, nèg ou a kenbe m, li chifonnen m kèk kòlèt mayo m menn. Ki nèg ki kenbe la? Nèg ou te mennen lakay mwen an. Lakay papa. Sa k pase? Sa misye fè w? Sa w misye? Misye kenbe m, misye chifonnen m, misye bagay mayo m menn. Sa misye di w? Misye di w, t ap pale m de afè bagay, ti towo bèf. E mwen, mwen avèk papa m, nou pa nan tenten a moun non menn. E pa pwoblèm non. E pa pwoblèm papa, m dezole papa. M dezole men. Mesye, misye genlè kòmanse byen anndan bagay la wi. Talè a, m ap pale ansanm avè l, m wè l ap ban m dan. M salye l, li pa pran la. Kounye a l al nan bouda Badjouka. Li kay bòkò al fè dega. M di 3 gason sa, piga Wisly konplis ladann non. Paske si misye konplis, l ap mouri. Toulèka. Oh, gad sa yon nèg fè m, menn. Se pèmèt li kenbe kòlèt mwen, menn. Fò m di papa sa, fò m di papa sa, fò m jije a misye, menn. Fò m jije a misye, menn.